Byenvini sou Gabinou Vlog Blog. Isit la, nou pataje moman lafwa, refleksyon ak enspirasyon pou ede nouri lespri ak nanm. Vin dekouvri avèk nou de tèm tankou lapriyè, lasante, fanmi ak anpil lòt ankò nan yon espas kote chak moman gen enpòtans. Mèsi paske ou fè pati kominote nou an. Ann avanse ansanm nan lagras ak lapè. Sa fè yon ti tan ke nou pa rankontre e se pa t volontè. Sa fè m kontan anpil anpil jodi a pou m kapab rejwenn ou. Kòman w ye? Anvan m kòmanse pale w de ou, wi ou byen tande, m pral di w kiyès ou ye tout bon. E m si ke w ap renmen sa w ap tande a. Men anvan nou fè sa, an nou priye. Papa, resevwa tout respè, tout adorasyon ki vini a ou menm sèl. Tanpri, lave peche nou yo nan san sakre Sovè nou Jezikri. Mèsi paske w ap itilize m yon lòt fwa ankò pou transmèt mesaj ou. Ke anyen ki sòti nan mwen pa vin tache mesaj sa a. Bay disèneman a pitit ou k ap koute menm jan m mande w pou ban mwen tou, mwen menm ke w itilize kòm mesaje ou. Se nan non Jezi ke m priye w. Amèn. Lespri Bondye ban nou an, se pa yon lespri k ap fè nou esklav pou n ap tranble devan Bondye toujou. Okontrè, Lespri Bondye a fè nou tounen pitit Bondye. Se li menm ki penmèt nou rele Bondye Papa. Wòm 8, vèsè 15. Te genyen yon tifi, lè l al kay yon zanmi li, li te toujou ap di ke genyen de mond. Lakay li, papa l se fè bri, rele sou moun, bay kou, frape adwat, frape agoch, fè tout moun pè. Men kay zanmi l lan, li te wè yon lòt bagay. Papa a ki ap jwe avèk timoun yo, manman a papa a ki ap ri ansanm, tout fanmi an k ap sòti ansanm. Pou li menm, nan ti lespri timoun li, se te de mond ki ap viv ansanm. Anpil kretyen ap viv menm bagay sa a, men espirityèlman. Daprè imaj de papa ke yo te konnen lakay yo, yo genyen anpil pwoblèm pou yo kapab wè Bondye tankou yon papa lanmou. Gen nan kretyen sa yo ki pa t janm gen yon papa. Gen lòt menm ki te gen yonn wi, men se yon papa ki vyolan oubyen ki pa t janm la. Alòs, lè yo tande ke Bondye se papa yo, se pa yon bagay ki vrèman pale avèk kè yo. Yo prefere rete nan yon relasyon sèvitè avèk mèt ak Bondye, yo pa rantre nan relasyon lanmou kole sere pitit ak papa a. Epoutan, bòn nouvèl ke pawòl Bondye a ban nou, se ke nou pa sèlman rele sèvitè ak sèvant. Jezi, li rele nou zanmi l. E Bondye Papa a, li rele nou pitit li. Labib aprann nou ke Bondye se li menm ki mèt tout sa ki egziste. Pwofèt yo ak apòt yo, yo di yo se sèvitè Bondye. Mwen menm, Jak, sèvitè Bondye ak Jezikri, Seyè nou an. Nou jwenn pawòl sa a nan Jak chapit 1 vèsè 1. Nou li tou nan Wòm chapit 1 vèsè 1, Se mwen menm Pòl, sèvitè Jezikri, yon nonm Bondye rele pou sèvi li apot. Zafè sèvitè sa a, li pèmèt ke nou rete senp devan Bondye, nou konnen ke nou depann de li, li pèmèt ke nou rete obeyisan. Se yon bagay ki vre e li nesesè paske Bondye se li menm ki pi gran nan pouvwa, nan laj, nan konesans, nan tout bagay pase tout èt ki egziste. Se Bondye ki sèl wa sou tout lòt sa ke y ap rele wa yo. E nou menm, se li ki kreye nou. Men, si nou rete sèlman nan nivo sèvitè a, relasyon ke nou gen a Bondye, l ap vin tounen yon relasyon kote nou pè, nou kenbe distans nou, nou aji kankou travayè lè yo devan yon patwon ki vrèman di, ki vrèman sevè avèk yo. Nan Jan chapit 15 vèsè 15, Jezikri di nou, mwen p ap rele nou domestik, paske yon domestik pa konnen sa mèt li ap fè, m ap rele nou zanmi, paske mwen fè nou konnen tou sa Papa a te moutre mwen. Yon zanmi, li pataje sekrè yo. Li andedan sen nou. Nou fè l konfyans, li fè nou konfyans. Jezi te vle ke disip li yo pa sèlman de moun ke l ap voye al fè yon seri de bagay, men li te vle ke se asosye l yo ye, ke se konfidan l ke yo ye. Lesentespri revele nou yon bagay ki pi gwo ankò. An nou li l nan Jan chapit 1 vèsè 12. Men, sa ki te resevwa l yo, alòs n ap pale de pawòl la, ki se Jezi, sa ki te kwè nan li yo, li ba yo pouvwa tounen pitit Bondye. Ou tande? E lè n ap avanse nan Wòm chapit 8 vèsè 15, nou wè ke Lespri Bondye ban nou an, se pa yon lespri k ap fè nou esklav pou n ap tranble devan Bondye toujou. Okontrè, Lespri Bondye a fè nou tounen pitit Bondye. Se li menm ki penmèt nou rele Bondye Papa. Abba, se pa yon gwo mo konplike nan teyoloji. Se yon mo abityèl ke timoun itilize pou yo di papa. Li montre relasyon kole sere, relasyon lanmou, relasyon tandrès, relasyon sekirite. Anpil moun pa ka konprann sa, paske yo pa t janm konnen jan de relasyon sa a avèk fanmi yo ke yo genyen sou tè a. Men Lespri Bondye, li vle geri nou, li vle nou aprann konnen Bondye tankou Papa nou. Menm jan a tifi a nan istwa a, anpil moun panse ke Bondye sanble avèk yon papa ki malouk, ki vyolan, epi ki pa bay bò pou moun apwoche l, jan de papa ke yo menm yo te genyen oswa yo genyen an, jan de papa ke yo konnen an. Yo kwè ke Bondye, li toujou prè pou l ba yo pinisyon, ke Bondye pa janm souri, ke l pa janm jwe, ke l pa janm kontan pou yo. Men verite a li diferan. Lè nou li nan 1 Jan chapit 3 vèsè 1, men sa nou wè, Gade kijan Papa a renmen nou non. Li sitèlman renmen nou, li rele nou pitit li. Jezi li menm li di, si nou menm ki mechan jan nou mechan an, nou konn bay pitit nou yo bon bagay, nou pa bezwen mande si Papa nou ki nan syèl la p ap ban nou bon bagay lè nou mande li. Bondye se yon papa ki pi bon pase tout papa ki gen sou latè. Lè nou viv tankou pitit e non tankou sèvitè restavèk oswa esklav, sa chanje fason ke n ap priye. Sèvitè a, restavèk la oswa esklav la, lè y ap mande, yo mande tankou moun k ap mande lacharite, men pitit la, lè l ap mande, li mande tankou yon eritye. Li gen dwa, sèvitè a, restavèk la, oswa esklav la, li toujou pè pou l pa deranje mèt la. Men pitit la li menm, gade, l ap kouri de bra l louvri, san l pa pè anyen, l ap vin jwenn papa l pou l ba l akolad. Sa chanje fason ke nou mache avèk Bondye tou. Sèvitè a, restavèk la oswa esklav la, l ap fè sa l ap fè a paske l pè. Pitit la, l ap fè sa l ap fè a paske l renmen papa a, l vle obeyi l. Lè w ap lapriyè, pale avèk Bondye tankou papa w ki renmen w. Ou kapab di l, Papa, mwen bezwen w. Nan lavi chak jou, ou pa dwe wè tèt ou ankò tankou yon etranje lakay Bondye. Ou fè pati de fanmi Bondye. E ou menm, antanke moun, ou dwe jete byen lwen nan labim tout pè sa yo ke w genyen nan ou. Voye jete tout mantalite sèvitè, sèvant, restavèk, esklav ke w genyen nan ou. Aksepte ke ou se pitit gason, ou se pitit fi, ou se eritye, ou se erityè avèk Jezi Kris. Bondye pa t janm gen bezwen wobo. E Bondye, li pa bezwen sèlman sèvitè. Ankò mwen, li pa bezwen restavèk ak esklav. Bondye, li vle pitit fi avèk pitit gason. Wi, nou sèvi l avèk jwa, men nou fè l avan tou paske nou se pitit li. Nou eritye avèk erityè nan wayòm li. Sa vle di tout sa Papa Bondye genyen se pou nou. Nou sonje gran frè nou Jezi di, m al prepare yon plas, m ap tounen vin chèche nou. An nou voye jete zafè nou pè Bondye, nou pran distans nou avè l, zafè nou gon mantalite kankou yon bann moun ki òfelen, ki pa gen papa. An nou leve vwa nou, menm jan ak lapot Pòl, pou nou di nou resevwa Lespri Bondye. E Lespri sa a, li fè nou tounen pitit Bondye. Se li menm ki penmèt nou rele Bondye Papa. E jodi a, m envite w pou chanje fason ke w wè Bondye. Ou pa sèlman yon sèvitè oswa yon sèvant. Ou pa yon restavèk, ou pa yon esklav. Ou se pitit ke Bondye renmen w anpil. Ou gen yon papa ki nan syèl la. Antre nan libète sa a. Antre nan konfyans sa a. antre nan entimite sa. An nou lapriyè. Bondye, ou menm ki gen tout pouvwa, mèsi paske malgre nou se pechè, ou kontinye papa pou nou e yon papa ki renmen nou. Ou sousye w de byennèt nou. Mèsi paske w avèk nou chak jou, ou veye sou nou, ou reponn a bezwen nou yo, ou defann nou, ou konbat pou nou e ou aprann nou vin fò, nou gen fòs. Papa, ede nou pou nou raple nou pandan tout lavi nou ke nou pa janm poukont nou, ke nou pa gen ankenn rapò, ankenn relasyon ak sa ki mal, ke menm si nou te peche, ke menm si nou t ale byen lwen vire do ba ou, nou ka tounen san nou pa pè pou repwoche nou, pou voye nou jete. Mèsi paske w fè de nou des princes et des princesses, pitit mèt linivè a. Nou beni non w, Bondye Papa, gran frè nou Jezi, e ou menm, bon Lespri Sen, ki se konfidan nou. Amèn. Si mesaj sa a te fè w byen, pa ezite pataje l ak moun ki bò kote w. Ou menm tou, ou ka simen pawòl la kote w ye a, epi fè lanmou Bondye klere atravè w. E si w gen yon demann lapriyè, kite l nan kòmantè a. Gen kè ki sensè, sòlda lapriyè ki pare pou entèsede pou ou ak fanmi w. Mèsi paske w te la. Ke lapè Seyè a toujou avè w. Mèsi paske w te gade videyo sa sou Gabino Vlog Blog. Nou rekonesan anpil pou prezans ou ak soutyen ou ki vrèman touche kè nou. Sonje pou abòne, bay yon like, epi pataje pou rete konekte ak kominote nou an. Se pou lavi w ranpli ak lapè, enspirasyon ak trankilite. N a kontre ankò pou yon lòt bèl moman pataj.